M pral pran Laura la. Genlè bòs Nono te panse m te pral lakay li a pou kont mwen. Hey! Nono t ap ri m. M pral pran Laura la pou n ale. Laura, m prèske rive sou ou deyò a. Ou mèt soti wi, m ap rive nan kèlke segonn. Ok. Hey, Mel! Melanie men mwen! Gade Vin non. Tout tan sa w pran pou vini? Monte machin nan madanm, monte machin nan, fè vit ann ale. Mezanmi! Monte machin nan! Monte madanm, monte. Kenbe sa mwen. Ki jan w ye la madanm? Anfòm wi cheri a, e ou menm? Anfòm la. M pa vle ale kot lakay mesye sa pou kont mwen. Oh! Laura, mesye a toujou ap toujou gon foli manyen m. Pale ak mesye a non. Kounya la, Melanie, ou wè sa bòs mwen yo te fè m avè, bòs mwen yo mete m deyò lakay li, kounya ou pran m pou m al lakay bòs mwen avè w. Kòman l mete w deyò a? E avè m ou prale? Hey, ou pa ka fè m sa. Madanm ou. Li pral sipriz lè l wè m parèt avè l. Mwen menm m pa t anvi al kay mesye sa non. Kòman w pa t anvi al lakay li? E lakay li w ale m ap mennen w wi. Se pantalon an m vin chèche. Mesye sa toujou gon foli m vin chèche pantalon an that's it. Sèlman w ap mennen m kay bòs mwen non. E alò? Melanie m pap rete non, ou konn kijan mesye sa ye. E rete ou te vin rete lakay nou non. Pa vin ou konnen mesye sa. Frape non. Ki moun sa k nan pòt la la? Oh, m byen envite tann mwen. Mwen malè. Ki moun sa? Oh! Antre non la bèl Melanie. M t ap fè w non, antre non. Pou wap fèmen, wap fèmen pòt la sou Laura? Se sèl ou menm m konnen k ap vini mwen menm. Non, m vin a Laura jodi a la. M pa gen chèz pou 2 moun non. Ou pa gen chèz. Ebyen m ap kanpe l mèt chita. Avanse, avanse. E 2 chèz ou genyen bòs Nono? La bèl Melanie. M ap chita la bòs Nono. Ou pa moun kay ou menm, fon kanpe. Oh! Fon kanpe. Kòman w pale avè Laura konsa? Tande. Se bòs katye a m ye, se kay mwen m fè sa m vle. Sa m fich de bòs katye a, son pantalon m vin chèche. Bon men bòs Nono gen 2 chèz. Laura ou t chita. Chita nan kwen sa. Waww Melanie, Melanie avanse avanse. Ou wè sa m di w la Laura? Ou wè sa m di w la? Tande byen, jodi a la se pa yon jou pou mwen avè w fè diskisyon. Se wè m di w kòman w vin avèk yon moun la. Woy Nono. Melanie, e pa ton pantalon w te di w ap vin chèche? Son pantalon m vin chèche. W ap fè yon pakèt, pakèt estera. Madam. Laura, silvouplè. Jan w di l la, tanpri. Se pa ou menm ki te vin fè rad la. Se mennen yo mennen w la. Wi. Fè silans pou mwen. Pa antre bouch ou nan afè mwen. E pa pale ansanm avè zanmi m konsa. Ok, tande sa m ap di w. Men ou pa bezwen fache ansanm avè m. Chita, avanse chita, avanse chita. Avanse chita, avanse chita. Bout kanson sou ou konsa. Mezanmi, e w ap mete pye w sou Laura la. Chita, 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 bèl Melanie, chita. Kò pou mwen. Ou wè li, kòm se zanmi w li ye, m ap toujou di w sa. Kot pantalon an Nono? Pantalon an la wi. Pantalon an la wi. Ou gon pakèt literati wap fè m pa konnen poukisa, sou pantalon m vin chèche pou m ale. Nou pral sòti. Men nou fè diskisyon ansanm avè m, pa gen rezon pou n pale anpil non. Non fè nou pale anpil paske m wè w gon ti jan wap kòmsi w pa te expect pou m te vin la ak Laura. La belle Melanie gon bagay ki pran atansyon mwen ou gon bèl mayo, kisa l ekri la menm? Oh mayo KPK? Sa KPK sa? M pa konprann. Ou pran kanal la. Ki kanal wap pale m la? Kanal la pap kanpe. Ki bò sa? Ou pran mayo pa w la deja? Men depi se ou menm map pran pa mwen. E Anie Alerte kap vann nou mèt achte youn pou mete wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Depi se ou nenpòt kòb li koute a map achte menm 30 E Anie Alerte kap vann yo. Wap prale sou sit li an wap achte l alèz alèz. Pa gen pwoblèm. Anie Alerte Store. E tanpri, tanpri ten sa map di w byen. Men pantalon an. Pantalon an m trase l selon ou menm. Ok. Pase se bòs katye a, men jan m te di w la, m gen yon repitasyon m ap jere. Ok? Tout bòs konnen kiyès mwen ye. M koupe byen, m koupe dwat, tout sa m fè, tout moun dakò ansanm avè m. Ou koupe l byen. Fon ti kanpe pou mwen, fon ti kanpe pou mwen, pou mwen èske se konsa pou m te trase. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m pa bezwen fache. Yo pa pale avè m. E ou menm tou, wè, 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 wè. Gran jou mesye! Ok. Ou pral nan ti chanm mwen an la dèyè a la. Ou pat gentan Son bèl twal, son bèl. M pat gentan pase pase. M te swaf pou m wè ou. Ou te swaf pou wè m. E pa vre y ap pale, madanm. Oh. Ale non, ale non. M di w pa manyen m. Pa gen pwoblèm. Tankou m wè, tankou m wè l sere. Kisa w ap mennen m pran wont nan men bòs Nono la a? Ranje w, ranje w mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Hey, bagay sa depase m. Ou wè ou menm? Pa janm mache dèyè Melanie lè l ap vini ankò. Mwen menm ki mache dèyè l? Avan lè w vini la, ou fè m pèdi yon okazyon. E pa bòs Nono ap ban m presyon la. M pa ka ba w presyon, la se pa kay ou l ye. Se Melanie ki mande m sèvis pou m vini avè l wi. Fò w te di l non w p ap kapab. Oh, bon m kapab, fò m mache a zanmi m. M konnen nou nan katye a, ou pale anpil. Ou menm tou fè anpil tou bòs Nono. Sispann twazyèm. Sa k gen la? Ee, la bèl. Sa k gen la? Mezanmi, Sa vexè, bòs Nono e pa de presyon l ap ban m nan kay la. M pa ba l presyon, m ap di kijan l bèl, bèl. Bese, ban mwen, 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 ban mwen. Melanie vini pou mwen. Bòs Nono, pa gon lè m ba w fè yon pantalon pou mwen, ou pran yon pakèt tan pou pran mezi m, ou pa janm byen fè pantalon an. Kisa genyen? E ou ka Ban mwen, ban mwen si m pa byen fè. Talè, talè, kite m pale. Kite m pale. Ou pran mezi m, kounye a la pou w ap ban m yon pantalon tout, tout rès pòs sa la rete la. Kòman, kòman, kòman l ye konsa la? Kòman sa w ap di la? Pantalon an gon pòch la. Si sa son pòch li ye la ki. Ranje men w! Men ou montre m li fò m ranje l. Mezanmi. Oh! Gade kòman moun sou moun. Ou wè, ou wè Laura? Ou wè, ou wè sa m ap di w lan? Bon, tout bagay la nan bon sèlman la. Tout bagay byen fèt, men sèl la, sèl la sèlman bay pou m pa konnen poukisa w pran la laj konsa. So, ou vle m fè l fèmen? E pa vre? Wi. Pa gen pwoblèm. M vle w ratresi la. Fon ti vire pou mwen, fon ti vire pou mwen. Pa manyen. Ok, madam. Pa manyen. Ok, madam Melanie. On men sou kòman sa w fè Laura la? E answit tou Melanie fon ti. E pa dèyè a m di w non. Ki pa bon. Se devan wi ki pa bon. M ap poze yon kesyon la bèl Melanie, èske ou son bòs tayèz? Kòman yon bòs tayèz? Èske son bòs tayèz ou ye? Se mwen son bòs tayè m ye, m konn sa m ap fè a. Mwen di w men kote defo a ye. Jan m wè w pou kanpe a kanpe konsa pou mwen, tanpri. Ou gen zanmi w ansanm avè w la m pa ka fè w anyen ki mal. Èske m fè manti? Se tout anbyans sa ki genyen nan shop la la a? Lè Melanie vini pou kont li? Wi, san. Apati de jodi a pa vin avè l. Kòman w pa vin avè l la? Pa, m pap vin lakay ou ankò. Fon ti leve men w mwen. E lè sa mari m ap vini. Fon ti leve men w pou mwen tanpri. Kòman menm nan? Ranje w! Fanm nan sovaj. Fanm nan sovaj nan tout fason. Yo pa ka pa sovaj avè w. Se la ou di konsa ki twò sere a la. M pa di w la m twò sere, se la m di w men la la. Ok, pa gen pwoblèm. Pa manyen m. Mwen la fon ti lage vre wi. Li fon ti lage wi. Ban mwen. Lani. Wi. Ou tout moun sa? Kòman m tout moun nan? Ou tout moun sa? Ki tout moun mwen ye a? Ou pote machandiz ou menm? Ki machandiz m pote a? Ou pote wi manman. Si m pa fè atansyon m la pouse m. Kisa? Twò gwo. Genlè se pa mezi bòs mwen nou ap pran la. 25, m te fè l 27 30. M ap fè l 25, ban mwen la. Atansyon, madam, ou anpeche m pran mezi a. Fon ti deplase pou mwen, ale, ale. Kote m prale a? Chita, chita Laura. Laura, Chita Laura. Ale tann li deyò a. Kòman pou l ret tann mwen deyò a? Chita tande Laura. Bòs Nono, la m ap rete paske fò m wè sa k ap fèt la. Chita, epi mete men sou mwen, men mwen, non, non, mete men sou mwen. Mete men sou mwen. M pè leta ayisyen wi. Mete men sou mwen, paske mwen e sa w anvi fè m la. Ayiti, depi w pran prizon ou pa lage. Mete pye w la pou mwen, tanpri. Mete pye w la pou mwen. Mete pye m anlè pou kisa? Madam, m ap pran mezi an pou ou, tanpri. Men non, non, men non, non, pa ou tou fè twòp estera pou m mete pye m sou chèz la pou kisa? Mete pye w la pou mwen, tanpri, pou m pran mezi an, pou m pa fè erè ankò. Oh my gosh! Pou m pa fè menm erè a toujou. Pye w se nimewo 8 li ye? Ti pye w byen bèl, madam. Gade m santi m ta plati men m nan tèt mesye a wi. Atansyon. Oh, oh, ok. You know what? Mwen ale. Se rad la sou ou pou pote pou mwen, ok? Non, non, ale ti rad la pou pou m ka ranje. Medam, ou te mèt chita. Ou te mèt chita. Ou te mèt chita. Non, chita. Chita ki pou m tounen. Ok. Ale pote rad la pou mwen pou m ka ranje. E tout anbyans sa ki genyen. Wè ou menm? Wè ou menm? Kisa m fè la ankò? Ou se yon moun m pa ka konprann ou. Ou ban m pwoblèm. M ap oblije fè yon ti pale ansanm avè w. Wè lapwochèn fwa, la bèl Melanie, fanm sa, sispann klere je w sou mwen. Fanm sa, m swete genyen an. Oh! Madan Jocelyn wi. Ebyen, yo toujou di w, sa je wè, bouch pe. Ou al pale. Oke? E mwen k rele. Ou k rele kisa? M pa bezwen bò non. Melanie, ou fini? Zanmi, depi w wè zanmi w ap antre la, se gwo koze. Se gwo koze. Ranje pantalon an. M ap ranje l pou ou. Si w wè m ta mete pye lakay ou ankò, konnen Nou pa gen diskisyon mwen menm ansanm avè w. Konnen sanwont mwen ye. Ebyen dakò. Kilè m vin, demen si m ap vin chèche pantalon m oubyen kilè? M ale Lolo. Sa k fè l vin avèk dam sa la mesye? Pou jan m te gentan ma gwòg mwen la mesye. Pou jan m te gentan ma gwòg mwen la. Mesye! Fanm sa mesye fòm fè l ret trankil. Bon Melanie e pa bòs mwen nan di se gratis li koup pou ou. Mwen gratis la, ou pa gen anyen mesye sa di ki verite non. M pa konnen antouka. Antouka kisa? Oh m pa di anyen non. Antouka kisa Laura? Kòmsi ou mwen menm ou panse m ta nan yon bagay ansanm avè bòs Nono? M pa panse anyen non. W ap vin di m antouka. Kòman w ap di m antouka konsa? M pa renmen sa. Se si yon moun pa gen je l pap konprann. Pap konprann kisa Laura? Ebyen sa vle di ou jan w ap pale la m nan yon bagay ak Nono vre? M pa di anyen non Melanie, m jis wè. Oh. Yo pa rele w tripotay katye pou ryen. Oh! Ou byen fèt. M pap mache dèyè w ankò.